Mwen rantre nan lakwa. Apre mwen di si pa gen granmoun nan lakwa. Di mwen rantre nan lakwa. M ape mande si pa gen granmoun. Rantre nan lakwa. M ape mande si pa gen granmoun nan lakwa. Manmi Josette, m ap di w mèsi. Mèsi, mèsi cheri paske w fè m nan yon ti peyi ki chaje, ki chaje ak bèl. Mwen rantre nan lakwa. M ape mande si pa fout gen granmoun nan lakwa. Mwen di mwen rantre nan lakwa. Ok, m rele Don Doni. Hello, bonsoir. Alo? Ah, vwazin, oh, m panse w bliye m wi. Ok, m ap tann ou kote m te di w la wi, ou konnen m pa ka pran chèk la nenpòt kote. Ya, m ap rive sou ou kounya la. Men kote w te di m lan? Ya, pa gen pwoblèm, ya. Bye. M ap tann ou kounya. Ok, m ap tann ou. Dakò, bye. Mezanmi, m panse vwazin nan te bliye m wi, èske pa li te sou bagay serye? Tèt chaje, m ap fè yon pwen sou li kanmenm. Non, ou pa netwaye, m ap netwaye. Pa gen dezòd, pa, men li netwaye, m ap netwaye. Se mwen ki di sa, lakwa gason li konn Non, pa gen, pa gen, pa gen anyen. Lakwa li konn dezòd. Ki dezòd lakwa li konn la, ki dezòd? Kisa l ye la? Ki lakwa li konn dezòd? Pa gen anyen. Men sèvyèt la nan, m netwaye, m ap netwaye. Ou pa konn sa k ap fèt la, lakwa li konn dezòd. Kisa? Sa w ap chache la, men pa gen anyen. Ooh mesye gade kote granmoun nan manke fin avèm non mezanmi eeyy mèsi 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 si se pa divin mizerikòd avèk Notre Dame de Lourdes se pa te bon lakou m pa sòti non gade kijan granmoun nan vin ake li rantre nan lakou a m pa konn nan ki lakou Jezi divin mizerikòd. Kòman w ye? Ah mwen byen, mwen byen. Bon, m wè w pa janm rele m paske w pa t sou bagay serye. Kòman m pa sou bagay serye a? Bon m pale yon bagay avè w epi w ap di sa. Ebyen vwazin ban m sa w pote a paske ou konnen l ap fè yon lè la paske ou konnen m prale lwen donk jis pote sa w pote paske mwen se li m vin chèche. Non, la ou konnen m pa t ka pran randevou avè w deyò a, ou konnen depi se lajan, ou konprann? Ebyen vwazin ban m li paske se li m vin chèche la paske tout bagay deja ok la. Sèlman m fè w konfyans, m kwè nan ou. Bon vwazin mwen menm wi, bon m di w sa deja, bon m abitye ansanm avè w plis ke 2 zan vwazin. Ou pa bezwen enkyete w vwazin, tout bagay ap regle. Sèlman, m siyen tout bagay, lajan m nan men. Vwazin, ou pa bezwen enkyete w vwazin, tout bagay deja ok vwazin. M ta swete sa vwazin, epi m kontan wè w wi. Mwen menm tou vwazin, m kontan wè w vwazin. M kontan wè w. M kontan wè w vwazin. Bèl fanm bote kreyòl pou mwen. Mon nèg, ou pa sipoze mare non. Chak jou granmoun nan ap di m, Valsima Janvye. Li di depi w sòti fòk ou met entelijans ou deyò. Gade kòman m fè w di pwen sou yon vwazin mesye. Li kite m la, li jwenn, li pran, li ba 3 nèg mache. Menm yon vye bisiklèt li pa achte pou mwen. M gen pè Nikola la, m vle rantre ak mouda kwochi pè Nikola a, gade kòman li jwenn yon jèn ti gengenn ki pral mete aletranje, san fòse. Bon, m pral rele Don Peter la pou m di sa k pase paske mwen m fon ti pwen la paske bon, sa m met deyò a pa lajan non men a. Ah, Pè Nikola sove. Pè Nikola deja aletranje tèt dwat. Kèt! Sa m fè la a? Piga vwazen an pa ban m nèg la vre non. Waw. Non, dènye kòb li t ap manje. Fanm Senjak ke m ye, fanm Plèn di Nò, dènye kòb li t ap manje. Nè boule m dènye kòb li t ap manje. Ouf! Mezanmi, mezanmi, lè m ap gade tout vye bèt mwen yo sa, epi nèg yo di pou m pati, pati, mwen m p ap pati menm, pati pou m pati se ansanm avèk tout vye bèt mwen yo, Mari Woz, Kesodyòkè, epi tout nèt, mwen pa gen kenn pwoblèm. Mezanmi! Mwen lè m rete, m santi m vle grate pou bagay sa. Pè Kachi! Ay! Monchè! Pè Kachi tèlman pale m ap rele li pa tande non. Kòman w ye frè m? Oh, Pè Kachi, monchè, nèg yo ban m doleyans la pou pote pou ou. Monchè nèg, nouvèl sa fè m kontan, li fè mwen tris an menm tan. Men ki nouvèl li ye la vye frè mwen? Pale mwen non! Ou pa tande, nèg yo di m konsa ni ti kè ranwen, ni ti kè raw, ni ti kè radouda fin achte yon semèn vwayaj li ye. Kisa? Fin achte? Sa ou di m la? Vwayaj li ye. Vwayaj? An palan de sa, frè mwen, lè w di tout ti bagay fin fèt, tout ti kè, yo fè ti pye pou Mari Woz? Di m non. Bon, Pè Kachi, w ap oblije reziyen nou. Non, mwen m pa prale menm. Paske, mwen se pa anvi m anvi ale tou. Men, ou konnen fò nèg fè eksperyans. Pè Kachi pa kriye, Pè Kachi, pa kriye. Pa kriye, Pè Kachi. Pè ou pa ka pa kriye, frè, frè. Pa kriye. N ap kite cheval yo nan men bò Sentwàn. Bon, kote m ap kite, bon, kote m ap kite Mari Woz? Pa kriye, pa kriye, frè. N ap kite yo nan men bò Sentwàn, tout bagay ap oke. Non, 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 pa sa, pa sa, pa pwoblèm, pa pwoblèm. Pè Kachi, frè, Pè Kachi, pè bouch ou, Pè Kachi. Fò nou fè eksperyans nan lòt peyi tou, fò nou vizite, Pè Kachi. Fò m te gen ti kè, gen tout bèt mwen yo, mwen menm m pa dakò peyi sa menm. Pa kriye, Pè Kachi, pa kriye, Pè Kachi. Bèl fanm bote kreyòl, pou mwen nou se idòl. Se pa bagay, kounye a, mwen kanpe la, m ap tann mesye Antwàn pou l ka bay lenstriksyon kijan pou l mennen cheval yo, kijan pou l jere cheval yo, m poko janm ka wè mesye Antwàn. E mesye, gade kalite bon cheval m genyen wi Bondye papa granmèt. Pou m ap prale kite cheval yo. W ap kite cheval yo nan men moun ou pa menm konnen si dèyè do moun yo p ap voye cheval yo pou y vann yo, si y p ap fè kontrebann ale ansanm ake yo. Gade yon kalite bèl cheval granmèt. O, papa Bondye, kòman m ap fè viv? Pè Nikola, kote w ye? Kot Pè Nikola? Bon, Sitwèn. O, Pè Nikola, ou pa wè. Kòman w ye? O, m kontan wè w. O, tande Pè Nikola. O. M kontan wè w tou wi, bon Sitwèn. Anpil plezi wi, anpil lajwa k ap degaje nan kè mwen. Mezanmi, depi katrè edmi m gen randevou ansanm avè Douna, li poko janm ka vini. E sa k pase l nan wout la ki fè l poko rive toujou? Ebyen, ban m espere l toujou. Bon Sitwèn, poukisa ou te di mwen bezwen w? Don Tonio ak Don Pitèl gon bagay y ap regle pou mwen, se make Douna, nèg yo rele mwen, yo di mwen tout bagay fin oke, ti kè fin achte tout bagay. Bon, pou y al fè mwen fon vizit lòt bò tjou. Kounye a, m rele w la pou m kite bitasyon an nan men w, ansanm avèk tout cheval yo. Pè Kasi menm apre kite tout pati ki nan yo nan men w tou. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fè tankou si se mwen ki te la. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap fè tout travay yo nèt. Bay cheval yo manje alè, ba yo dlo pou yo bwè alè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen konte sou mwen. Bon, m ap ba w ekipman yo pou w ka jere lakou a. Bon, monchè, Pè Nikola, m pa gen pwoblèm reskonsab lakou a. Men a kisa m ap okipe lakou a? A menm konsa oubyen sa m ap gen nan men mwen? Bon, sitwèn, ne vous inquiétez pas. M ap kite yon bèl revòlvè nan men w. Pa gen pwoblèm. Wè, menm mouch rantre nan lakou a, rale revòlvè a. Pa okipe w, sa ansyen sekirite politik mwen ye, pa bezwen pè. Enhen, chen mache nan lakou a, rale revòlvè a. Katouch. Pa gen pwoblèm. Ale wè pou si yon vòlè ta va rantre. Non, pa gen pwoblèm. Si yon vòlè ki rantre, rale revòlvè a. Katouch. Pa gen pwoblèm, Pè Nikola. Pè Nikola, lè w di mouch moun nan, nan pye oubyen nan tèt? Ah, ou pa bezwen konnen. Nenpòt sa ki rantre nan lakou a, kote w jwenn, kote w trape, rale revòlvè a. Katouch. Ah, pa gen pwoblèm. La depi yo ban m lòd la. Wi. Pa bezwen pè. Yo brake sou ou mal. Yo pale ak ou mal. Depi se nan lakou a yo rantre, rale revòlvè a, brake l. Katouch. Pa gen pwoblèm, Pè Nikola. E kòmsi e ou k te la. Bon, ban mwen chache materyo a. Materyèl la pou. Pa okipe w, pa okipe w. Bèl fanm bote kreyòl pou mwen. Sa sanble avè Douna k ap vini la. Genlè se li menm, m ap tann li. Lè yo fin abiye franchman yo chik chèk. Dada yo gon jan yo mate se dèk dègèdèk. Sa vin koz kòk la toujou ap voye kout bèk. Oh oh fanm ou bèl konsa madanm. Ki kote pitit? E pa pou dat m rete ap tann ou la ou menm, m pa janm wè w. Blokis m pran konsa wi pitit. Blokis, limyè wouj, bon konnen. Mwen m pa nan koze w, m pa nan koze w menm. Nou gen lontan wi. Sa w bèl konsa. Kisa? Vini nou pral pale madanm. An nou pale madanm. Oh, Pè Niko. Bon, Chetwèd, men materyèl la. Kòm se ansyen militè ou ye, m pa bezwen ba w okenn enstriksyon, se ansyen lame Dayiti ou ye, ou konn tout bagay. Monchè, lakou a nan men w. Bon, mèsi anpil, Pè Niko, pa bezwen pè, zouti sa m konn manyen yo byen. Mwen konn netwaye yo. Ou konn manyen yo vre, wi. Non, m konn netwaye yo byen. Mete lòd nan dezòd. Ou pa bezwen pè, Pè Niko. Mete lòd nan dezòd, men se avèk anpil regrè wi m ap kite peyi a. Non, ou pa bezwen fatige w, Pè Niko. Bagay sa yo, bagay sa m konnen byen mwen menm. Sa ke m sonje. Non, non, pa bezwen kriye, pa bezwen kriye, Pè Niko. Chak lè m koute cheval yo. Ou mèt kite sa nan men m, lakou a, la, la. Se ti kè m ap dechire. Non, ou pa bezwen fatige w, pa bezwen fatige w, Pè Niko. Ala ak Bondye. Se ti kè m ap Ala ak Bondye, lakou a, la mete nan men Bondye tou, pa bezwen pè. Kote se de mwen moun serye m kite lakou a. Non, monchè, ou pa bezwen pè. Fò vre ou se make wi. Mwen ki mete mwen pè. Ou pa bezwen pè, Pè Niko, Pè Niko, m konn manyen zouti byen. Fò vre ou se make. Ou pa bezwen pè, Pè Niko, m konn manyen byen. Eben, eben. M konn manyen zouti byen. Se sa menm, militè se, depi se pa sou zak ou se anba ou mete bouch zam nan. Wi, sa pa bezwen fatige w, Pè Niko. Ya. Eben, lakou a nan men w. Ala Bondye. Oh, monchè Pè Niko, pa bezwen pè. Li k ban m lòd la, mouch pa pase, mangwen pa pase, m pa bezwen di san vòlè. Se lòd sa m pran, m pral konpli lòd mwen. Fason yo mache nan san m, vibre tout anndan m. Yo fè m pèdi nanm, tèlman fanm yo djanm. Fason yo mache nan san m, vibre tout anndan m. Yo fè m pèdi nanm, tèlman fanm yo djanm. Fanm, kreyòl yo m pa ka viv. Yo se tout sa ki fè m ap viv. San fanm, lakay yo m pa ka viv. Yo se tout sa ki fè m ap viv. E lè w la pou al depoze m la, m pap fè anpil tan non, m panse m ka fè yon 10 minit konsa. Ah, pa gen pwoblèm, ou konnen se bòs lan, men nenpòt kote ou mande m, mwen menm m ap pral ansanm M konn sa, cheri, m konn sa. Ebyen ann ale non. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. Poukisa w di w pa nan koze m nan zanmi? M pa nan koze w madanm, m pa nan koze w menm nan. Mwen menm. Granmoun nan pa vle kite m sòti. Kisa? Bon konnen. Kòmsi granmoun sa ap fèmen w toujou? Nan piti, a kite m sòti ditou. Kisa? Se pou sa m di jodi an m pa ka pa sòti pou m vini w paske m gen pou m deplase pitit fò m di w sa. Ou konn se zanmi m ye m pa ka pa di w sa pitit. Fò m di w sa wi baz. Kouzen m yo te vle antre m pitit nan peyi etranje. Sa w di la? M son lè ou pa wè m la wi. Tèt chaje. M son lè ou pa wè m la pitit. M tèlman kontan. M di fò m di w sa papa m pa la. M tou kase kòd la. M di fò m wè w jodi an m pa la. M byen kontan. M byen kontan pou ou pitit. Mèsi madanm. Konsa tou gen yon zanmi m ki t ap regle yon bagay pou mwen. Li rele m li di m tout bagay oke. Kisa? Ou mèt kwè ke se bagay pati a ki oke pitit. Sa w di m la, madanm? Sa w tande la, madanm? Ah, nou pral byen pase, m kontan pou kisa? Li menm m ap tann la pou. Ebyen, ou pa t ap di m sa non, si m pa t vin pale avè w. Move zanmi. Non, bon. Ou kite m pale avè w, di m sa. M pa kwè sa non. Sa w di la, pitit, nou pral byen pase. Men, kon di se pa, ou kwè m pa rive. Mesye, gade kouman pyebwa sa yo m te kite yo la tou ti piti, gade kijan yo grandi. Men, ou kwè Nikola la nèg yo. Nikola! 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 Mezanmi, a ki moun, a ki moun sa t ap rele a? Mwen pa panse pou mwen kiyès. Sa pa se ou! Mezanmi! Sa fè lontan! Konpè! E pa Kasi? Se mwen menm wi! Mezanmi! Konpè m kontan wi! Mezanmi an nou rantre kay pou ou! Nikola la? Pa la! Mezanmi pè Masiyon, depi depi kilè ou sòti nan peyi etranje? Gad kijan pè a fre bèl mezanmi! Monchè nèg la wè, m konn m gon 2 semèn isi, men m prale, m paka ale pou m pa vin wè nou. La fwa pase m te gentan wè Nikola an pasan, M pa ka ale pou m pa vin wè nou. Mezanmi, sa vle di se peyi etranje ki fè w bèl konsa, ou bo gason tout. Ann chita nan pale. Ok mèsi anpil wi. M panse m pral pale a medam yo la apre sa m ap rele w kou m fini m ap rele w pou w ka vin chèche m dakò. Wi bòs anm, wi bòs anm, pa gen pwoblèm, m ap ret tann apèl ou, mèsi anpil bòs. Gade gwo cheval nèg yo gen mesye. Mwen se ki li menm li pèdi menm wi men akoz de frè w frè a Mwen ale m ale m ap kite Marie Rose m ap kite kesyon djòkè hehey. Vye frè sa pap janm bay Singo pye. Nikola. Pa pa wè l. Sa kouman. Fè machin yo byen, fè machin yo. Sa kwense mwen. Nouvèl m resevwa, li fè mwen kontan, li fè mwen tris. Monchè, an ben pataj. Ti mesye mwen yo, John Tonio ak John Peter, yo rele mwen, yo di konsa, O, yo fin achte tikè pou ni mwen, ni Douna, ni Pè Kasi. Obligaman, fò nou rantre semèn k ap vini. Enben, monchè, sa s on bòn nouvèl. Men, antouka, se bèl se. Defwa, ou pa ou pa wè jan Masiyon bèl? Monchè, mwen m te kriye anpil fwa dènye, mwen m p ap kriye ankò. Yo wè jan misye bèl, mwen menm. Pè Masiyon, gade w bèl cheval. Ah, m pa gen cheval ankò menm. Nikola, kite m pale w yon bagay. Ou konnen vi etranje a s on lòt bagay, fò w Kote gason lakou a? Kite cheval yo nan men li monchè. Fò w al fè yon vizite, timoun y ap Fò w vwayaje tou monchè, ou pa ka. Se tout zetwa yo wi k ap rache. Monchè, an nou fè yon Okontrè m ap kontan pou nou pou ay wè bèl bagay nan peyi etranje. An de wi k ap dekontrakte wi pè Masiyon. M konprann, m konprann ou se pa nèg k ap kite je cheval la, ou sitou lè touris yo vini, yo vin pran cheval nan men ou pou fè pou yo ay monte sitadèl, m konprann sa men fò nou fè yon vwayaj. Kite nan kite bagay yo nan men gason lakou an. Antouka, m ap reziye mwen. M ap reziye mwen kanmenm, m ap fè w parèt. Si m ap fè w parèt, si bagay la bon, m ap rete. Si bagay la pa bon tou, m ap tounen tounen wi. Non vye frè mwen pè Niko, gade koze, bon ou pa wè jan pè Masiyon soti nan, li byen fre, bon mwen menm, mezanmi, bon mwen menm, M tap kriye pou Marie Rose m pap kriye menm ke se djoke met rete ale pou m ale mezanmi ou fre ou bel wi m renmen w pou sa eske lèm rive lòt bò ti bèt sa yo pa banm pwoblèm mwen pa rete ti bèt la e pa bay pou wè non ti bèt yo fòkè. Lòt bò a wap jwenn bagay pou touye. Wap jwenn bagay? Ok kriyolin. Fè machi yo Reziye w. M kon la gen bagay wap wè kontan bagay cheval wap pale a non sèlman sa wap ka fè rantre sòti nan peyi a wap wè fwonte ak lòt moun kite cheval yo nan men kòman rele gason la menm Antwàn. Antwàn pa Konnen m nan dwàn non. Kòman i ye? Gwo bout toutou gen sou kou chè. M konnen misye te toujou gwo nèg. Ay, li toujou gwo nèg. Toujou gwo nèg. Mezanmi moun ap vini pitit. Oh vre vre. Bon gen bèl zanmi wi. Kontan sa. Pou mwen fanm kreyòl yo se sèl bijou mwen vle nan bra mwen pou toujou. Salut, salut medam. Bonswa. Kòman nou ye? Sa fè lontan. Oh, sa fè lontan zanmi m. M pa janm wè w, sa k pase? Mwen pa wè w tou non. Mwen bèl, w vin pi bèl wi. Oh, kote pitit? Oh, ou gen bèl zanmi. Wi, mèsi. Ou menm tou. Oh, mèsi. Angelie, sa se Douna m t ap pale w de li a. Ok. Douna menm se Angelie. Dakò. M kontan tou wi. Mwen menm se Douna. M se Angelie. M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Dakò, anchante. Ah, m kontan gen bagay wi. Oh cheri chaje bagay. Tèt ba, tèt kale. Antouka, nou pa ni kanpe twòp, ann chita, n ap pale. Men sa vre wi, pase è yo rèd. Monchè, Nikola nèg an mwen. Fò nou pa twò tande non. Bon ou menm, senti w pa janm pa bloke pou w al lòt bò pou sa a te fèt kounya se pi mal mwen pi ou menm mezanmi. Ou konnen jan bagay yo ye. Kounye fè basi yo. Ou fwe wi. M ap retire m pati vre pase lòt jou bon nou je bon nou manti se plis sa ki fè m pran fòs m ap kite bagay sa yo. Bon, an palan Nikola, lòt jou ou vin lakay an mwen, m pa menm gen tan pou m pale avèk ou. Sa ou te genyen? Monchè. Ou fè m mare ponyèt an ou. Se bon yo ki di wi lakay an mande zòt. M ale lakay la, m chache toupatou. Monchè, pè Masiyon, se plis sa ki fè m pa prale nèt. M chache anlè, m chache atè, chache toupatou. Boulvèse toupatou m pa wè anyen. Kidonk, bagay sa yo, yo bay moun manti dèfwa. Monchè nèg an, m pa di w vye bagay sa e pa bagay pou konnen ka gen yon nèg an wè. Alò, fon ti tann mwen wi pè kase. Monchè, sa w konnen k rive? Lè nou al lakay an wè, m tande i gon bagay ki monte li lakay an dezòd fè m mare ponyèt an li. Kounye a nèg la pran beka nan fon ta wale kouman l ap pral an tande. Mezanmi! Bagay se yo ki bon Ayiti la. M pa gen 4 je. Yo ki gen 4 je yo di m lakay an mwen dezòd. Se tou nòmal pou mwen wè dezòd. Mon vye frè mwen, mwen pale w anpil pou bagay sa yo. Ou kite se Masiyon vin pale w pou yo ankò. Ou te jwenn dezòd? M chache wo, m chache ba, m pa janm wè anyen. E nan sans sa, kisa w ap fè Bondye pou pran wi nèg la wè. Bon, nèg kay sa, pè Masiyon, m ap prale. Monchè, ou konnen, an pasan tou, se nouvèl m vin ban nou, mwen, e samdi si Dye vle la m ap rantre wi, m ap kite. Se vre. M ap prale. Nèg yo di nou lòt semèn la, n ap prale tou. Monchè, m ap kontan mwen pou m al resevwa w nan Yòkò. Pè Masiyon. Li t ap byen bon vre. Ou pa gen dwa ale san w pa ban nou yon ti bwè menm. Mezanmi! Bon ou byen fre ou byen bèl. Epi ou pa ban nou yon ti bwè menm. Monchè, Mezanmi! Bon ou byen fre wi. Bwè ale n ap kite lè nou rive n a bwè ansanm. Kontan wè w wi. M te pote yon bagay pou nou chak. Sa ye la? Monchè bagay sa ou konnen se bagay ki sòti lòt bò. Kounye a sa m te pote pou nou m te panse m te pote yon chemizèt pou nou. Mezanmi! Yon fannèl. Sa se pou mwen? Wi sa se pou ou. E vye frè mwen wi. Sa mande pou li menm. M pa pa pote yon kichòy pou li. Li te mete chemizèt sa. Mesye m te pote. Sa se yon bèl mayo k achte avèk kòb ameriken. Bèl bò a fout fre tout bon. Lè w mete l mache pa pou jèn jan. Yo fi pa jèn jan. E pou fanm yo tonbe sou yo. Monchè, pè Masiyon, m remèsye w anpil pou mayo sa w pote pou mwen an. Mèsi, mèsi anpil. Monchè, ou konnen, se depi lòt jou m te pote l, men ou te tèlman a vitès ou ta pral jwenn dezòd lakay ou, m pa t ka, m pa t gen chans pou m te ba w li. Ah, an nou kite vye koze sa. Monchè nèg anwe, ou menm pè kasi, sa lè w mete sa anba chimi a, ou jèn jan wi. Bon mwen m rete m sezi wi, lè m wè misye la, sa se kalson? Ah e kalson. E kraze pa gen chimizèt ki pral chimizèt sa fè mwen byen anpil. Anpil anpil. Ayayay monchè m di w mèsi anpil wi. An palan. Lòt a bèl. An palan, èske tou ou toujou mennen cheval yo Sitadèl pou ay bay touris yo? Bon. Toujou mennen yo wi men. Pito ou fè yon poze nan koze sa. W ap vin nan koze sa, ou pa fè m. M konnen Antoine se yon bon gason. Kite sa yo nan men Antoine. Antoine l ap bay, l ap ba w bon rapò. Se sa m konnen. Depi se ou ki di, avouzan. Monchè nèg anwen, m ap kontan. Lòt bò a, ti mesye yo pa pale w di gen tren, gen yon pakèt bagay wout anlè. Ou poko janm, ou poko janm wè machin nan wout anlè. Yo di wi sa, yo di wi gen wout kab, yo di wout tren yo se anba tè yo ye. Anba tè. Yo di tren ap pase anba tè, machin ap pase anlè. Monchè, se jan ou bon. Kòman yo rele bagay sa menm? Autopiste, i gon piste ladan. Otopis la. Sa w di la? Fò w ale pou w wè bagay sa yo. E pa di pou y ap. Antouka nèg anwen, m pa ka rete. Paske m gen yon bagay pou m al regle lavil la la anvan m ale, m di m pa t ka vini pou m pa te vin lakay ou. Monchè m kontan wè jan ou nou okipe cheval yo. Alò, ay kondi wi, nan wè. Masiyon, vye frè a wè. Ok. Monchè. Anben konpè Masiyon fou anpil wi. Pale m de Douna non. An kwa sa ye? Bon m pa gentan wè Douna. Wa wè Douna pase lòt semèn. N ap rive peyi a tou. Anben ok. Sasou, eskize m wi pou reta a. Sa fè anpil tan nou pa wè, men jodi a la m pran randevou avè w pou m esplike w sa k ap fèt. Mwen ni ou te di m ou gen bòn nouvèl pou mwen. Mwen se bòn nouvèl la m ap tann la. Ebyen cheri, ann pale. Ann gen zen pou ou. M pral met nan bòl ou. Di m non. Pitit, ban m ba w zen. Ou sonje.